Nan videyo sa, m pral montre w kòman pou kapab arive siprime yon videyo, pa egzanp, ou genyen sou TikTok. Videyo sa, ou pa ta renmen videyo sa li sou TikTok pou ke tout moun wè l. Ebyen, pou rezon sa, m pral montre w kòman pou siprime l. W ap jis arive monte sou chanèl ou a. Ou menm ki ap fonksyone avèk computer, spesyalman videyo sa, li gen plis sans pou ou. Men se prèske menm pwosede a ou menm k ap itilize yon telefòn ke ou gen kont TikTok ou a sou li. Mwen menm mwen pral antre jis nan kont TikTok mwen an la. Lè m rive la, m pral ale nan logo a, ok? Men ni, ou pral nan logo chanèl ou a, w ap klike ladan. Touswit ou fin klike nan logo chanèl ou, w ap klike nan visualizar. Ok? Lòske ou fin rive ladan, lè w rive la, w ap jwenn tout, ok, videyo ou genyen sou chanèl la. Pa egzanp, mwen menm, gon videyo ke mwen te fè, mwen pral siprime l. Videyo sa, m ap desann. Sa ka rive ou menm ki te gen yon ansyen videyo, sa vle di ansyen videyo sa, ou di, ah, m pa ta dwe kite videyo sa sou chanèl mwen. Ebyen, mwen pral kapab arive siprime l, ok? M ap klike ladan la. Lè w fin klike sou videyo a, ok, men ni. Ap poze li. Kounya la sa ap pase, ban mwen redezoume l. Ou pral klike nan 3 ti pwen sa la ki adwat. Ok? Lè w rive la, w ap wè genyen exclure, ki vle di siprime. Depi ke ou bezwen siprime videyo sa, w ap wè ni klike la, ou exclure l. Men, si toutfwa ke videyo sa li gen plizyè moun ki deja gade l, ou pa bezwen siprime l. M ap montre w yon lòt bagay ki plis enpòtan. Se mete videyo sa swa nan mòd prive oubyen tou mete l pou sèlman zanmi w sèlman ki ap wè l. Pou ke tout moun pa bezwen al wè l. W ap klike nan Configurações an pòtigè e nan lang franse li di configuration. W ap klike sou li. Lè w rive la, w ap jwenn yon enfòmasyon la ki make todos oubyen tout. Lè w klike la ki vle di videyo sa a, tout moun ka gade l, oubyen zanmi w, oubyen tou sèlman ou menm. Mwen menm, mwen pral fè l sèlman pou zanmi m. M ap klike nan zanmi. Apre sa, gon lòt bagay ou kapab fè. Ou gen dwa di, bon, videyo sa, mwen pa vle pou moun mete kòmantè anba l. Ou gen dwa arive dekoche l, si ou vle. Men nan ka pa m nan mwen menm, mwen kite li, ok, e se pou ke moun kapab arive mete kòmantè anba videyo sa. Brèf, e apre sa, etan done ke tout lòt bagay pou ta renmen fè atravè TikTok pou konnen tèl pozisyon, oubyen tou tèl eleman, tèl ikon, kòman sa fonksyone, ebyen, nan ti jan de bout videyo sa yo, mwen pral kapab arive ede w fè yo nòmalman. Pou kapab arive notifye de yon videyo m, ou bezwen abòne avèk nenpòt chanèl ke mwen genyen an, swa TikTok oubyen tou Facebook oubyen YouTube, tout sa yo. Ebyen, etan done ke si w pa t ko fè sa, abòne kounye a, like videyo a si w toutfwa ke w te renmen ide a. Pa bliye, a chak fwa ou like videyo a, ou vle di ke ou renmen travay ke m ap fè a. E a chak fwa tou ou pataje videyo a, sa fè m santi ke ou konnen kèk moun ki bezwen de jan de konteni sa. A la pwochèn pou yon lòt videyo.